a nèg lèd. Demwazèl, kote w jwenn mesye a? Avè w m ap pale. Avè w m ap pale. Baby. E ou menm, kote w jwenn demwazèl sa? Kote w jwenn li? Mwen menm cheri, m pa konn fi a. Yo, Tòg, nou bon sou yo? Enben, kenbe sa nan men w menm. Ou pa di yo. M te di manzè m gen moto, men m pa gen moto, kòm w ap pase la, m ap mande w èske w pa ka prete m ti moto sa pou m pote al pran ti dam nan, epi w ap tann mwen la, m ap pase, m ap pase sou moto a la. Sèl m ap mande w dèyè mwen la pou m ka al pran ti dam nan. A vrè di, se pou sa w rele m nan, pa vre? Egzakteman, cheri. Wi, ok, m eskize pou m di sa, paske m tèlman prese, solèy la cho nan tèt mwen, ou rele m, men ki E vre cheri, ou prese? Wè. Nan ki bgay? Ou serye la? Ou imajine w m di w m prese, ou kenbe m nan men kisa w di m pa vre? Non cheri, si w di m ou prese, se pou e bay rad ki prese. Ou pa vo lapèn, ok. Se tout sa w te gen pou te di m. Demwazèl, kote w jwenn mesye sa? Eyo, m pap ba w manti, mwen premye nèg, depi m jwenn misye premye nèg kap mete lapat sou misye se mwen menm. Demwazèl, kote w jwenn mesye sa? Demwazèl, kote w jwenn mesye a? Avè w m ap pale. Avè w m ap pale. Baby. E ou menm, kote w jwenn demwazèl sa? Kote w jwenn li? Mwen menm cheri, m pa konn fi a non. Ou pa konn fi a. Ou pa konnen m? Ou pa konnen m bebe? Oh. Ou gen kè ou di m konsa ou pa konnen m. Ou pa konnen m. E ou menm demwazèl, kote w rankontre l? M anvi konnen. M anvi konnen sa l ye pou ou. Wi, m ap koute w wi. Ou kite m lakay la pou kò m, epi ou pran lari an, ou di m konsa w ap vini bebe, epi e lè w vin rankontre avèk fanm ou an. Baby, èske w konnen genlè tèt demwazèl mwen pa dwat? Ey, madam, silans, silans, m p ap pale ansanm avè w, kite m pale ansanm avèk mari m kounya, kite m pale ansanm avèk mari m. Wi, m ap koute w. E sa w di? E sa w di kounya m pa madanm ou jodi an? M pa madanm ou? Pandan ou wè m mwen menm ansanm avèk mennaj mwen chita la A mennaj ou? A mennaj ou bebe? Ou pa konnen m? Non, ou pa wè m sanble ansanm avèk yon moun ou konèt? Kòm ou di m konsa ou pa konnen m, m pa madanm ou ankò, ret a jèn fanm ou an. Demwazèl li pa konnen w demwazèl. Pa manyen l, oh, w ap Lè w wè m nan lari, Piga w janm fè frekantasyon l ap pran yon leson pou mari m. Ni ou menm mesye, lè w rive w ap jwenn ti pakèt ou devan. Poze moun pou tèt ou pa dwat. Epi pa manyen m tande paske w ap sal mwen ok. Men m pa konprann wi. Oh oh bebe ou konnen moun fou sa? Mwen menm cheri kote. Malandren an, jodi a fò m mete l deyò nan kay sa, fò m mete l deyò. Malandren sa. Lè l vini fò l jwenn malèt li deyò. Fò l jwenn malèt li. Fò l jwenn, fò l jwenn bagay li yo deyò. Fò l jwenn. Epi l ap fè pòz li renmen m, li renmen m, fò l jwenn bagay li yo atè deyò a jodi a. L p ap rantre nan kay sa. L p ap rantre. Guesly, pou Guesly gen kè, lè l vini l ap jwenn malèt li yo la, l ap jwenn bann vye ranyon sal li yo, pou mizè m konnen. Fò Guesly konn jodi an ki fanm ki rele Roselande lan. Kounye a m jwenn li men nan men, bouch nan bouch ansanm avèk Vwazin sa gen w ap pale fò konsa, e pa Vwazin, koze pa pou ou. Kensly, ou konnen m gen katran maryaj ansanm avè l lan. M sot sòti deyò an la, pandan m ap pase, kiyès m wè men nan men, bouch nan bouch? Kensly ansanm avèk yon lòt fanm. Sa k pi di nan istwa lan, li di konsa ke li pa rekonèt mwen. Li pa rekonèt mwen. Li deyò nan kay lan. Deyò, fò l deyò nan kay mwen. Deyò, l ap ye nan kay mwen. Cheri, cheri, koze pa pou vwazen, pandan m sot sòti deyò a. Wi vwazin, m ap kalme, m ap kalme, men Kensly, pandan m sot sòti deyò a, m wè Kensly men nan men, bouch nan bouch ansanm avèk on fi. Vwazen mete afè l deyò, pou l mete l deyò al jwenn fanm li an. Fò l al jwenn fanm li an jodi an. Fò l pran bagay li yo vwazen. Oh, Kensly ap touye m vwazen. L ap touye m vwazen. L ap touye m, l ap touye m. Gen moun ki di pi mal pase w. Oh non. Wè gen moun ki jwenn mete l deyò pou mwen. Wè gen moun ki jwenn mari yo sou kabann yo pa kite l yo. Sa w ap fè lè e pa sa k solisyon. Malgre sa li di m konsa li pa rekonèt mwen, li di madanm li di lòt fanm li an. Yo pa rive. Jodi a fò l deyò, fòk Kensly deyò nan kay la. Ekout vwazin. Wi, m ap koute w. Si toutfwa sa w di m nan, ou gen prèv ke se yon reyalite, li te lè, li te tan pou se pa sèl Miko te mete sa yo deyò. Oh, fò l deyò nan kay la. Fò l deyò, ban m retire vye bagay sal li yo devan lakay mwen an, devan pòt kay mwen an. Fòk li deyò nan kay la. Fòk li mete l deyò nan kay la, vwazin. E katran moun yo gen ansanm wi. Valè moun ki kenbe mari yo sou vant fanm yo. Kensly tèlman fè m di tò. Ma chérie, ou fè m desi. Mwen pa konsa w te pale. Vwazin ban m di w. Tèt mwen fè m mal la vwazin. Ou twouve fason m pale a, m mal pale? Egzakteman bebe. Ou pa ka di m pou l kraze relasyon m konsa. Ou bezwen vwazin nan pou m lave, m just lave men ansanm ak desi. Non, jan vwazen ap di an, li byen di l, li byen di l vwazin. Imajine w, imajine w. Mari w. Ou ka mete l chita pou pale avè l. Wè, medam yo. Pale ansanm avè l, li di fanm li an, li pa rekonèt mwen nan kay la. Li pa rekonèt mwen, li pa konn kiyès mwen ye non. Wè mari m k ap ba w konsèy sa, pa okipe l tande. Lè w konn sa w kite w pa konn sa w pa jwenn. Non menm se sèlman vye koze, se sèlman vye koze ou gen, sèlman vye konsèy ou gen pou ban mwen. Si se te ou menm ki te nan plas mwen, ou te jwenn mari w ansanm avèk yon lòt fi, sa w t ap fè? Sa w t ap fè nan ka sa? Sa w t ap fè? Rete, ou serye vwazin? E nan byen wi m ye. Oh, mezanmi, gade mwen menm k ap pale nan byen madanm nan, madanm nan rache nen m. M sezi m. Hey! Bonswa chè, kòman w ye? Wè ou toujou nan peyi a? Mwen ba ou. Hey, manti. Ou pa la, ou pa janm ba nou bri, nou pa tande w. E konsa moun ye zanmi kounya a? M la, m la, m la. Kote w te ye lè? Anndan, m lakay mwen. Sa k pase ojis? Sa k pase ki fè m pa tande w? Bagay yo ki fè m pa tande w. Ok, nou pa fè m anyen, medam, nou pa fè m. Ah, medam, bon m ban nou yon ti. Ou konnen nou pa janm tande nou? Manti, mennaj ou kite w. Non, non, non. E sa k pase? Ya t ap ka kite m. Nou pa konnen telefòn mwen te pèdi. Manti, kòman telefòn te pèdi? Bon, m esplike nou, medam. Paske m ta te wè w ankò. Paske m ta renmen wè w ankò. Yon bèl timoun. M ta renmen wè w ankò. E ou nan son m leve. Sa pa t deranje pou ban m nimewo telefòn ou? Poukisa m ban nimewo telefòn mwen? E se yon senp akolad. Yo voye w? Men yon ti akolad ap sifi mwen wi. Wi men ok, kòm ou mande m yon ti akolad, m ap ba ou l. Ebyen, deja, e di. Hey! Konsa ou bon sou! sa. Ou wè? Non, ann kriye pou li. Ann kriye. Genlè sa. Oh wi, machann moto tèlman eklere konsa, ou pa wont. Epi l tèlman galan l al bay akolad. Wi. E nan bè akolad la. Ou konnen pou m te retire l sou mwen, pou m te demaske l sou mwen. M te di akolad la. Sa va manman, e pou kounya m wè w gon lòt telefòn nan men w. Bon, nou konnen m pa ka rete san telefòn. Se sa madan bòs. Wi, wi. Ou wè l ap mache la. Madan bòs, epi malgre sa ou pa chèche rejwenn nou anyen ditou. M pa m pa pèdi kontak mwen. M byen kontan m kwaze nou la. Kòman nou ye? Nou anfòm. Nou kwaze a de mirak. Hey, mwen pou ta di w pa t la. Mwen pou ta di w pitit. E ou menm? Li menm toujou ap mete l son m gade l. E menm bon e nou de a k t ap mache. Bon, si w pa t konn sa m ap di sa jodi a. Se pi bèl timoun ki egziste nan mond lan. Kòman sa? Oh, monchè, tanpri, jèn jan. Mande m nimewo. Ou ba li l? Ba li l. W ap vin pran pòz la, w pa te ka. M pa ba li l bon, oh. Ou konnen yo bon sou li, wi. Li pa vle di m sa, men yo bon sou li. Eh, ti, bay, ti, poukisa. Baby, èske m bay li? M bay li. Èske m bay li? Wè, l ap pale konsa, l ap fè ti zye l, mwen m fè seryez bagay. Ou konnen. Ou konnen. Gade yo. Oh, ah. Epi nou bèl, wi. Ou pa fin bouzinen. Ou mwatye. Wi. Lili m deja konnen se bon timoun li ye. Wi, nou deja konn sa. Ti bouzen an sou di. E nou menm, kote li pa ban m nimewo nou, m prale, m prale, m pral soti. Nou konnen se Fòk pa Libète, m pral nan bal swa. Wow. Fè vit, ban m nimewo. Mwen nan bal swa. Ya. Bon, m mete l pou papa m nan. Fè vit, fè vit, fè vit, m ale lakay mwen, fè vit. M pa ka rete chita la avè nou. Amwey. Men li manman. Bon, lè m rele w apre, pa la, bon, paske m pa ka rete. Dakò, manman. M byen kontan wè nou. Ok, dakò, cheri. Ou bèl wi, tifi. Mèsi. Se sa, madan bòs. Konsa ou pote fè nan. Manman krab la. Mete bon mwen. Wè, l pral nan bal, y ap pran sa, y ap pran valiz, y ap pran kilòt. Menm li y ap charye. Mwen si m pa ta fè charye, non, fò l vin ban m rès zè. Li pou di kòman yo bon bagay, li pa ka kite w fè. Adje! Jis, tande sa l di la a. Gen kanpe? An nou pa kanpe? Pa gen kanpe! Gen sove pi rèd. Sa w rele kanpe an? Pa gen kanpe!